Genyen yon prezantasyon ke Collectif des Chambres de Commerce te fè m pou Les Cayes. Li te fè yon prezantasyon sou devlopman rejyonal de vil des Cayes e tout rejyon an, rive jiska Aken, rive jiska Pò-Sali. E m te chita akote Rose Mirène François ki di m se li ki pral prezidan le 17 janvye, si m ka vin fè menm prezantasyon an isi a pou li. Donk nou travay, nou fè yon prezantasyon sou Jeremi et ses environs, nou rive jiska Nip. Men se domaj, kondisyon solèy, etsetera, epi ti televizyon pa t pèmèt ke nou fè prezantasyon an. Donk mwen kite l nan men nou. Men sa ke m ap fè, se yon pledwari pou la desantralizasyon. Paske li nan konstitisyon an, se yon peyi ke tout pwovens yo, tout depatman yo mande pou ke se yo menm ki gen desizyon olye ke se Pòtoprens ki gen desizyon. Men sa fè 35 lane ke konstitisyon an la, ke desantralizasyon an pa ka fèt. Menm dekonsantrasyon an, desantralizasyon an se prise du pouvoir politique par les régions. Sa pa vle di koudeta sur Port-au-Prince non, men se patisipasyon de rejyon yo lan devlopman peyi a, lan separasyon bidjè peyi a. E sa, mwen toujou ap lite pou li. Paske mwen kwè ke si pa gen desantralizasyon, demokrasi a p ap mache, e bezwen primè popilasyon an, tankou dlo, sèvis medikal, sèvis ledikasyon fondamantal, se bò isi yo pou ke bagay sa yo yo regle. Donk se sa m ap fè. M fè yonn deja Jakmèl, m fè yonn Okay, jodi a m fè yonn Jeremi, manke yonn pou Nip, e m te fè yonn gen 1 an edmi pou tou le 3 chanm de komès Wès, Nòdwès, Nò e Nòdès e o Kap Ayisyen. Donk mwen menm se sa ke m ta renmen, ke peyi a divize an 3 gwo rejyon, rejyon Sid, rejyon Wès, rejyon Nò. Donk pou mwen menm se 3 ti Jamayik, piske Jamayik gen 9000 kilomèt kare, nou gen 27000, donk 3 fwa 9, 27. Donk se 3 peyi, men ki pou ta met ansanm pou yo fè yon bèl peyi. Paske m kwè ke lavni, non sèlman li lan le Sid, men lavni an Ayiti. E nou gen opòtinite, etan done ke Pòtoprens bloke, ke nou ka devlope 2 rejyon sa yo, Sid e Nò. Donk, mwen menm, se sa ki batay ke m ap fè mwen menm, etan done ke mwen menm anndan CPA, mwen responsab enfrastrikti. E m ap mache toupatou avèk tout bayè de fon pou m mande plis kòb pou Sid la, ke se swa pou Sidès, pou lè Nip, pou Grandans, pou le Sid. Mwen la, m ap mande bayè de fon yo, men kote pou envesti, paske yo pran pretèks ke yo pa kab envesti nan zòn wès lan, paske yo pa ka deplase, peyi bloke, etsetera. Bò isi a, peyi a pa bloke, se yon bèl peyi, nou kapab fè rapidman yon destinasyon touristik, yon destinasyon agwo-endistriyèl e yon destinasyon endistriyèl. Konseye, nou konnen manda w pral fini 7 fevriye, sa k pral pase menm aprè? Sa k pral pase, se ke pral gen yon fòmil de gouvènans ke omwen 60 pousan klas politik lan aksepte e ki pa irite entènasyonal la. Donk, se sa k pral pase. Donk, kounye a, n ap travay. Ou prè pou 7 fevriye? Hein? Ou prè pou 7 fevriye? Kòmsi w pa t tande m deja? Mwen, m ap redi w l ankò. M te siyen pou m ale le 7 fevriye. CPT a prale le 7 fevriye. Pa gen wout pa bwa an tèm. Bon, men n ap jwenn yon fòmil anvan ki satisfè sa m di w lan, 60 pousan klas politik la e ki pa irite entènasyonal la. Ou pale de devlopman, nou konnen o nivo. Tout popilasyon Grandans lan, de notab Grandans yo, mete tèt yo ansanm, nou menm nou gen yon ekip ki kapab vin isi an, travay avèk nou, mete plan yo an òd, etsetera, pou ke li gen yon koyerans e ke n al chèche montan ke nou bezwen yo nan men gouvèneman an e ke gouvènman an degaje l, l al chèche l nan Inyon Ewopeyèn, nan BID, nan Bank Mondyal. Prezidan, gen anpil moun. Ki swa l egziste, swa l pa egziste. Kòm biznisman, si m te gen avyon, depi gen yon demann, m t ap vini. Donk, èske demann lan la? Èske demann lan se pou Jeremi e Kay? Èske demann lan se pou Kay epi moun yo monte an machin pou yo vin Jeremi? M pa ko wè etid sa a. Men, pou Kay, kounye a, li se yon ti ayewopò entènasyonal. Nou gen yon gwo firm fransèz yo rele Artelia k ap travay avèk li. genyen 65 milyon dola ke Bank Entèramerikèn ap mete ladan. Donk, an prensip, nou pral genyen yon gwo ayewopò entènasyonal lan Antoine Simon an. Men, bò isi a, li pral vin yon ayewopò rejyonal. Yon ayewopò rejyonal ki omwen kapab pran de avyon ki kapab bay 30 a 40 moun. Mèsi anpil.